Ane mwen ane se depi 2011. Donk nou gon long pakou, se pa 2025, 2024 ke m konn Annie, nou Yòl Derose, se queen mwen, Queen Annie ki reyini 11 fanm. E depi lò m toujou rete konekte a Annie. Nou te bon zanmi yon peryòd, Annie vin kite Ayiti epi nou vin dekonekte, men mizikalman m te toujou rete konekte avèk Annie paske son moun ke mwen wè devan je m, li wè m devan je l e nou te gen anpil pwoksimite. Donk jodi a Annie ap fè l, albòm ni soti. E youn nan bagay ke m vle moun yo konnen, Annie sot lwen pou l rive la jodi avèk albòm Zile a. Wè lè albòm Zile a soti, m te tèlman eksite, m tèlman kontan, m di kèt, m pa bezwen konnen. Kèlkeswa moun ki anndan biznis lan te sipoze bay Annie yon shout out pou albòm sa paske lè w gade pakou l, lè w gade jan l te, ou wè tout wout yo te nwa pou li epi l rive akouche albòm sa, mwen menm mwen trè fyè pou pwojè Zile a. Kounye an nou gen boutik Zile sa vle di ke se Annie li. Ane Annie, ane a se ane Annie. Ane a se ane Annie. Ane Annie. Ane Annie. E je m tèlman fyè, mwen tèlman fyè e ankò yon fwa cheri, congratulations. Mwen avè w 100 pou 100 e m pa konnen non, m kontan, m kontan pou li. M pa konn istwa m avèk Annie.